Bonjou, bonjou, bonjou tout zanmi n yo, bonjou tout zanmi Enpòtans Fè yo, bonjou tout manm nan fanmi Enpòtans Fè yo, bonjou a tout moun ki renmen nou, bonjou a tout moun k apresye nou, bonjou a tout moun ki sipòte Enpòtans Fè yo, bonjou a tout manm nan fanmi Enpòtans Fè yo, yon gwo bonjou a ou menm tou k ap gade videyo a. Jodi a, kòm nou deja konnen, depi nan tit videyo a, nou gentan wè se yon gwo videyo ki pral fèt, se yon gwo bagay nou pral pale de li. Men avan tou, ou konnen avan n kòmanse pale, ou konnen fòmil lan deja ki se abòne a chanèl lan, ba nou yon pous, kòmante, epi pataje videyo a, ede lòt moun dekouvri travay ke Enpòtans Fè yo ap fè a. Sa p ap koute w anpil. Epi jodi a tou nou pa vin tèlman pale anpil. Nou vin pote yon ti trètman pou ou tou kout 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 ki p ap pran anpil tan. Ebyen pou nou kòmanse, pou gason ki pa gen bann, gason ki pa ka satisfè madanm yo, mennaj yo, plenyen an fini. Wi plenyen an fini. Se Enpòtans Fè yo menm ki di w sa, plenyen an fini, ou gentan gen trètman an, pwoblèm ou gentan rezoud. Gason ki pa ka, gason ki se bonjou yo vin di, gason ki pa ka pran 30 minit, pwoblèm nan fini pou nou. Ebyen, kòm nou deja wè nan tit videyo a, sa w ap bezwen, w ap bezwen yon tranch melon, w ap bezwen yon bout jenjanm, yon grenadya, w ap bezwen yon grenn sitwon, epi w ap bezwen myèl, siwo myèl. Kòman w ap fè l? W ap pran tranch melon an, ou mete l nan blendè ou, ou pran grenadya a tou, ou pran ji an, grenn grenadya a, ou mete l nan blendè ou, ou pran bout jenjanm nan, ou mete nan blendè a, ou blende tout ansanm. Lè w fin blende tout ansanm, li vin ba w yon likid. Kounye a lè w fin pase l nan paswa, ou pran ji a, ou mete, ou ajoute grenn sitwon an ladan l. Avèk tout myèl la pou sikre l. Ebyen, ji sa a w ap bwè l chak fwa ou pral nan match. Chak fwa ou pral nan match, ou pral jwe jwèt lan, w ap bwè li 2 zèdtan avan. E pou moun tou ki ap fè sa dri, ou ka bwè ji sa a chak jou pa semèn si w gen opòtinite a. E si w pa ale nan bagay sa dri tou, w ap jis bwè li yon 3 fwa pa semèn. Se tout sa nou te gen nou te pote pou ou, al fè trètman an wa vin banm repons. Pa bliye pataje videyo an, abòne a chanèl lan si w pat gentan fè sa, kòmante epi ban nou yon like. Babay!